Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fè. Kyèt menn, sa k ap pase konsa menn? Apa depi avanyè menn, m pa wè Kelly nan baz la. Misye kite m chita nan baz la pou kò m menn. M pa ka konprann misye menm non menn. M pa konn sa k ap pase misye non menn. Misye kite m nan baz menn, poze m la pou kò m menn. M pa wè misye menn. M pa konprann misye menm non menn. E dènye tan menn, m pa ka konprann misye menn. Kyèt menn, fò m ta fè yon jan pou m wè misye jodi a menn. Misye kite m pa ka kite m chita nan baz la pou kò m e mwen a nèg ak konn la menn. Sa k ap pase Kelly la menm? M ta renmen konnen. Shit man. Lè m bare la, m pale w. M ap vini wi papa. M vle fè yon pale avè w aprè midi a. Wi papa. M wè w ap fè figi w vin mwen men yè 14 daou ou gentan konprann sa m pral di w. Jodi a m rele w m fè yon ti pale avè w. M wè gen yon ti lavodri k ap plede monte desann nan lakou a. Ti lavodri a papa. Ki pral di mwen pa vle kite w anpè isi an la. Li gen non papa, l gen non. E mwen se manman l ak papa l kòman m fè konn non l? Ou wè moun sa yo mwen menm m pa vle yo vin nan lakou m. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt? Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou. Yo, piti men. Bon, sa k gen la menm? Sa k gen la papa? Sa k ap pase w menm? M pa wè w nan baz la. M pa konnen k pase menm. Lepè a wi k ap bay pwoblèm papa. Ah, yo, bagay sa papa, fò sa se yon jan pou jere l menm. Ah, kòman m pral jere sa menm? Men fò w jere l menm. Menm lè w wè yon fi menm paran l pa vle menm fò w asepte menm. Depi w renmen fi a menm fò w degaje w tolere sa menm. Ou konn kòman n fè l deja monchè. Non m p ap dakò avè w menm, e patnè m. Si lepè a pa vle papa l ap gade anba wi menm. Non men m p ap dakò avè w menn, e patnè m ou ye m pa ka pou m pa ka pou w fè yon bagay pou w al tonbe nan tou menn. Pou w pa regrèt pi devan menn. Wè jan m ye la, m santi m te vin leve a la m ta plen tèt. Ah non m p ap dakò avè w menn. Wè ban m di w, wè lè w renmen yon fi papa paran l pa vle fò w mete w anba l. Pa bliye se papa l li ye menn. Ou wè sa m di w lan, e papa l li ye menn. Dakò men, dakò men, men lepè a fòkè papa. Yo ban m poze w kesyon, èske w pa renmen fi a anpil? Kòman m pa renmen l nan men. Men fò w asepte a sa papa l ap fè menn. Yo zanmi m ou ye menn, zanmi m ou ye. Moun sa yo k ap plede tou ap vòlè ras granpapa yo te konn ap vòlè ti poul moun nan lakou anba. Papa, kòman w fè konnen yo te vòlè ti poul? Mwen menm m la lontan wi. M la lontan mwen menm m di w yo pa rantre nan lakou m nan. E pou youn ta rantre nan lakou m nan e sou fyèl mwen pou yo ta pase. M fin pale wi. Ou papa ou fin granmoun ou ka goumen. E se sa w met nan tèt ou. M pa ka goumen. Anben vye baton m nan la, m ap wè youn ki sou fyèl mwen pou yo, pou yo pase, pou yo, pou m ta wè bagay sa fèt. E papa kisa w vle m fè la? M fin pale tande. Epi m ap antre anndan la degaje w pou w al fè yon bagay ban m la. Toutan l ap pale anpil, l ap pale anpil. Mwen m bouke avèk bagay sa yo mwen menm. M tande l ap vin pale di ke vòlè ti poul. M pa menm konnen, li pa menm konn anyen de moun nan. Li vòlè bèf, li vòlè ti poul, m pa konnen. Mwen menm sa l pa vle a li l ap pran. Mwen m renmen nèg bon, m pa konnen sa l ap vin di m nan. Paske li pa la, mwen konn lakouzin nan toujou. Wi papa, m ap vin fè l wi. Wi men. Zanmi m ou ye men. Ou si ke w zanmi m men. Ou pa non m ye men nou toujou la. Nou toujou nan baz la. Sa pral depann de kijan m ka ede w la men. Ou ka ede m jere lepè a men. Non m pap kapab non baz. Se zanmi m ou ye men m pale avè w men. Se papa fi a l ye. Imajine w al fè yon bagay konsa pi devan men. Pi devan kòman w pral santi w men. Ah! Ou toujou gon bagay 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 pakèt shit wap pale men. Non papa m non m pap dakò avè w. Rele mouda m men. M renmen madanm mwen m pran madanm mwen papa. Non men mwen pap ka releve konsa w pran l men ok pi devan si fi a vin gon pwoblèm nan. Ki pwoblèm li pral genyen men? Pa bliye se papa l li ye men. Papa e Bondye li ye men. Yo si l pat fè l èske w tap jwenn fi a menm? Di m byen pou èske w tap jwenn fi a pou w avè l la? Bon bagay ou pa imajine w. Ou pa konn kisa sa vle di lè yon moun gen santiman pou yon moun men. M konprann men se papa l li ye. Ou renmen fi a men fò w admèt men. Yo m pa santi m te ka fè yon segond san manzè non papa. Wè men se Kounya la, tande, manzè papa l entèdi l sòti. Li te konn al legliz, papa l pa vle al legliz ankò. Menm lekòl la, papa l met siveyans sou li. Kisa w panse m ka fè nan kondisyon sa a? Baz, antoulèka menn, e papa l li ye menn, fò w kreye yon jan menn, ou ka kreye yon jan menn, pandan l al lekòl, ou ka kreye yon jan pou pale avè l menn, menm lè papa a met veye l menn. Yo, wè pandan w ap di sa la menn, m tou rele Lady a la menn, m konn kòman l ye papa. Pè a gon fòkè l ap fè menn, bagay menn. Tou rele madanm mwen la papa. Alo? Bebe, sa k ap fèt la, cheri? Sa k pase w la, w ap kriye, sa k genyen? Papa w k ap ba w pwoblèm. An lepè a toujou kontinye nan menm bagay sa toujou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou kounya. Kòman sa m ap vin fè a, cheri? Kòman sa m ap vin fè a? Dja m santi m bouke a bagay sa, dja m pa kapab ankò. Pa vini, m tou pre a la, m ap tou rive sou ou la. Pa di m si m ap vin lòt bò a non. Yo, kounya la, kote w pral la? A, m pral kot madanm mwen menm. Yo, se sa m te di. Yo, m ap kite tout sa k ap fèt. M pa ka ret ankò, baz. M pa ka ret. Pa fè vyolans, papa, pa al lepè a menm. Sa w ap fè la menm?